Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè n ap gade videyo sa. Mwen vrèman kontan retwouve nou ankò yon fwa pou yon nouvèl videyo. Fòk mwen di nou jodi a mwen pa pou kont mwen, mwen avèk ti frè m e ki se John Star ki avèk. Bonjou, bonswa tout moun, tou depan de lè ke nou antre lakay ou an. Ansanm nou pral wè kòman nou kapab konfigire ou di mwen mete telefòn nou an 4G LTE. Mèsi deja paske nou te pran ti tan pou nou te kapab abòne avèk chanèl la. E nou pa prete, nou prale tou dwat nan viv sijè a pou jodi a, ki se kòman ou kapab mete telefòn ki nan men w lan 4G LTE. E n ap raple w pou mete telefòn ki nan men w lan 4G LTE, e gen plizyè faktè ki rantre an kont. Depandaman de ki rezo w ap itilize, lè n pale de rezo, n ap pale de ki konpayi telefòn ou an ki nan men w lan, ki konpayi w ap sèvi avèk li. Se swa Natcom oubyen Digicel. N ap di w, pe enpòt li te Natcom, li te Digicel, solisyon an nou pote l pou w jodi a. Jis avan nou kontinye, ban m ap montre nou, m ap ouvri entènèt mwen, desann rido m, m ouvri entènèt la, n ap wè l pa moute 4G LTE. Se viv sijè a sa, kounye a nou pral montre w kòman pou parametre telefòn ki nan men w lan pou l kapab moute 4G LTE. M dekonekte, oubyen ban m kite l konekte pou pi fasil pou n kapab wè tout sa n ap fè pandan peryòd ti fòmasyon sa a, oubyen m pa ka di fòmasyon, ti aprantisaj sa a, ou konprann? Nou prale sou nan paramèt telefòn nou an. Nou kapab desann rido a, n ap wè paramèt la anlè a, sin paramèt la, oubyen n ap wè l la a. Nou klike sou paramèt la, oubyen si telefòn ou an anglè, w ap wè l make setting. W ap desann tou dwat nan sa k make rezo mobil la. Si telefòn ou an an fransè. Si l pa an fransè, li an anglè, w ap pral nan mobile networks. Kounye a w ap klike nan mobile network. Ou pral tonbe sou entèfas sa a. Petèt tout telefòn pa menm, pa gen menm konfigirasyon an. Si telefòn ou an gon lòt konfigirasyon, w ap kapab ekri nou nan kòmantè. Kite yon kòmantè pou nou, w ap di m ki mak telefòn ou itilize. Mwen menm m ap ba w plis enfòmasyon kòman ou kapab jwenn entèfas ke nou pral itilize la. Lè w rive nan entèfas sa, ou pral peze Access Point Names. Si telefòn ou an an anglè. Men si l an fransè, w ap twouve w lan point d'accès. Si telefòn ou an fransè, w ap nan point d'accès. W ap antre dirèkteman nan point d'accès a. Lè w antre nan point d'accès a, ou pral konfigire APN telefòn nan. La a, se APN pa defo, sa vle di, APN pa defo a, se APN yo voye telefòn nan ansanm avèk li. Ok? Kounye a, ou pral konfigire l. Si telefòn ou an fransè, ou kapab wè anlè adwat, ap gon kote k make ajoute. Oubyen w ap wè yon ti sin plis. Si w wè ajoute, w ap klike sou li, men si w wè ti sin plis la tou, w ap klike sou li. Ok, w ap rantre dirèkteman nan paramèt sa. Lè w antre la, nan entèfas sa, nan premye anlè a, w ap wè non, si telefòn ou an fransè, men si l an anglè, w ap wè name. Nan name lan, w ap mete non konpayi w ap itilize a. Si w ap itilize Natcom, w ap annik mete Natcom. Ou mete l, m konseye w mete l an majiskil, Natcom. Ok? Kòm mwen menm se Natcom, men fò w mete 4G. Ok? Epi LTE. Kòm mwen menm se Digicel m genyen, se ak Digicel m ap montre nou l, n ap mete Digicel epi LTE. Ou kapab mete 4G a tou si w vle. Men ann kite Digicel LTE. W ap fè OK. Kounye a w ap desann pi ba nan APN nan. Li te mèt an fransè, li te mèt an anglè, l ap toujou APN. W ap rantre nan APN nan. W ap mete, si e Natcom ki nan men w, w ap mete 3W pwen natcom pwen com. Ok, w ap fè ok. Men kòm etan done Digicel ki gen nan men, w ap mete web, pou Digicel la, w ap mete web pwen digicel HA pwen com. Epi w ap peze ok. La, ou kapab anrejistre. Nan 3 ti bouton adwat anlè, ou save. Kounya la, men l parèt anlè a la. Men, kòm tout telefòn pa menm, si ou ta fè l konsa, li pa ta moute, w ap retounen anndan sa w sot fè a, ou peze sou li, ou ale nan otantifikasyon tip, si e telefòn ou an franse, w ap wè type d'authentification, w ap klike sou PAP or CHAP. W ap desann pi ba, w ap al nan pwotokòl APN, si telefòn ou an franse, men si l an anglè, ou pral nan APN protocol, w ap peze IP, IPv4 e IPv6, dènye a. W ap fè menm jan pou lòt ki se APN Routing Protocol la, w ap IPv4 e IPv6. W ap anrejistre. Kounya lè w fin anrejistre, kounya w ap fè back. Anlè agoch nan flèch la, w ap fè back. Kounya w ap tounen sou entèfas sa. Ou prale nan Preferred Network Type. Ou prale de ki tip de rezo ou prefere. Ou pral mete l sou LTE otomatik. Tande? W ap retire l sou only oubyen si LTE off, w ap mete l sou premye a ki se LTE otomatik. E lè w fin mete l sou LTE otomatik, nou kapab fè konsta, rezo LTE 4G LTE a tou moute otomatikman nan anlè nan telefòn nan. Kote li te make 2G a, kounye a nou kapab wè li make 4G LTE. Pa bliye, si gon bagay ou pa konprann, ou pa byen sezi, pa bliye ekri nou, ekri nou nan yon kòmantè, di nou ki pwoblèm ou genyen avèk ki mak telefòn ki nan men w, si toutfwa ou pa kab fè l. E gon lòt bagay ke jan rann kont, si sim ou an pa 4G, pa aktive 4G LTE, n ap kapab ekri nou nan kòmantè, di nou sim ou an pa 4G LTE, malgre ou fè tout konfigirasyon sa yo, li pa ka mache, men nou menm n ap montre w yon lòt fason pou fè pou kapab anrejistre sim nan 4G LTE. E m panse. M panse videyo sa a te itil nou, m panse apati de jodi a nou kapab konn kijan pou nou mete telefòn nou 4G LTE. Epi si w potko abòne, avan w ale pa bliye abòne. Pataje l ak tout zanmi w paske m konnen nou tout vle telefòn nou lwil lòske w antre sou Facebook, ou antre sou WhatsApp, li lwil. Pou pa plede vire tankou toupi sou aplikasyon, ou konprann? Tankou lè w ap pran l sou Facebook, sou YouTube, l ap vire tankou.